byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral montre nou kèk resèt mwen fè lè m bezwen vant mwen plat oswa lè m bezwen pèdi pwa, kòmsi lè nou pral nan vakans, nou konnen nou tout medam, mesye tou, nou renmen jere sèksi nou byen jere, banm montre nou ki resèt mwen fè lè mwen vle pou vant mwen plat. Ann kòmanse videyo a pou m ka montre nou tout engredyan resèt la. Pou nou kòmanse, m ap montre nou engredyan mwen pral fè poul la. Pou nou fè poul la, n ap bezwen demi zonyon koupe, n ap bezwen on piman dous koupe. Mwen gen 3 tete poul mwen gentan etwaye avèk sitwon e mwen rense l a dlo tou. N ap bezwen enpe poud epis. M ap itilize demi ti kiyè poud piman pike, demi ti kiyè poud ten, demi ti kiyè poud lay avèk poud zonyon, e demi ti kiyè poud ki rele oregano a, m pa konn kijan yo di l an kreyòl, men nou ka wè non an, ok. E m ap itilize demi ti kiyè paprika. M ap itilize sa ki rele Slap Your Mama. Si nou pa jwenn sa, nou pa bezwen enkyete nou, mwen konnen sa pa fasil pou nou jwenn, men si nou gen Walmart kote nou rete a, nou ka jwenn li. M ap itilize on ti ji zoranj si, e m ap itilize on ti lwil doliv avèk pwav ak sèl pou m ka fè tete poul la. E m ap montre nou sa mwen itilize, paske lè m ap bat pou m desann vant mwen, mwen pa itilize diri. M pral montre nou resèt kinwa. Pou kinwa, n ap bezwen kinwa e n ap bezwen on dlo yo bouyi poul e chicken broth, sa se sòs, on dlo ki gen gou poul la. So, chicken broth, m konnen yo rele l an anglè. E pa bliye tcheke anba videyo sa kote n ap wè tout engredyan, mwen mete lis engredyan pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou m kòmanse, m ap kòmanse sizonnen tete poul la. M ap mete on ti sèl. Sa ki pa konnen, Ozetazini, tete poul la pi chè pase poul an ke menm. Fè m di w tete poul chè a. M ap mete demi ti kiyè poud lay yo, demi ti kiyè poud zonyon. Jan m di nou, m ap mete demi ti kiyè nan tout poud yo, ok? Sèl paprika, m ap mete 2 ti kiyè, on ti kiyè paprika. Lòt yo se demi, paprika se on ti kiyè. Ok, m ap mete tout lòt poud yo. Sa menm, m pa ka mezire l nan sa, l ap pran twòp tan. Men m ap mezire l konsa, m ap mete on demi ti kiyè edmi, ok? Paske m deja mete sèl ladan. E pou lwil la, m ap mete on ti lwil ladan tou. M renmen fè manje sa yo, m renmen fè anpil pou li ka dire m semèn nan. Paske si m pa fè manje sa yo, m ap manje nenpòt jan ni. Mwen gen yon vakans, mwen pral nan yon vakans, mwen bezwen pou kò m parèt nòmal. M pa di kò m pa nòmal non, men w konnen. Fi nou toujou gen yon ti bagay nou toujou panse nou manke. Ok? Ni gason tou. Mwen mete yon ti piman. Kounye a la a menm mwen pral marine vyann nan, byen marine. Si nou gen epis nou vle mete ladan, nou ka mete l tou. E nou konnen lè m fè resèt, m annik montre nou kijan mwen fè l, men si nou vle mete lòt epis ladan, nou konnen nou kapab. Ok? Konsa, kounye a mwen pral mete sa nan frijidè m nan, kite l fè yon bon inèdtan anvan mwen kòmanse kwit li. Inèdtan gentan pase, kounye a w ap pran yon veso plat ki ka al anba fou. M ap pran zonyon an. Men distans sa, ouvè fou nou sou 375 degre. Ok. M ap pran yon ti lwil doliv. M ap simen sou li. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Snapchat, al swiv mwen sou Instagram, sou Facebook tou, ak sou Twitter. Si nou vle wè egzèsis m konn fè yo, gen de lè se sou Snapchat mwen konn mete yon ti egzèsis. M ap mete yon ti Slap Your Mama. Si nou pa gen Slap Your Mama, nou ka itilize pwav avèk sèl pou nou ka sizonnen vejetab yo. Ok. Gen de lè m konn kwit plis ke sa, e l konn fè m yon semèn menm. Kounye a m ap pran vyann poul la. tete poul la mèdi. Kounye a mwen pral mete sa anba fou a pou 45 oswa 50 minit. Kounye a m ap montre nou kijan n ap kòmanse kwit kinwa. M renmen mete on ti lwil doliv tou piti, on ti kiyè lwil doliv. Ok. Kounye a m ap pran kinwa, m ap mete on tas kinwa. Mwen m wè kinwa avèk ble prèske se pa menm bagay la non, men si m pa gen kinwa, m ka fè ble. So, si w pa gen kinwa, e ble ou gen, ou ka itilize ble, ou kwit ble. Paske nou konnen ble a pi bon pase diri. Mwen wè, ok, si m bay manti, fè m konnen, sitou nou menm k ap viv Ozetazini. Mwen wè manje moun malere ap manje Ayiti yo, se yo menm ki pi bon manje isit lè moun bezwen pèdi pwa, se manje sa ou wè menm gran nèg ap bat pou manje. Si m manti, fè m konnen, si nou kwè nan sa m di a, kite yon kòmant anba pou mwen, di m sa nou panse. Ok. M ap kite sa pou yon ti koulè pou 2, 3 minit, men m pa bezwen l boule, paske si l boule, l ap vin gen gou amè. M annik renmen lè l gen yon ti koulè tou piti, pa plis ke 3 minit, m ap kite l fè yon ti fwi. Ok, nou wè l kòmanse gen yon ti koulè piti, men m pa kite l boule. Kounye a m ap mete yon tas edmi sòs e dlo poul la. Dlo poul la, kijan yo fè l? Yo annik kite poul la, pran poul, kite l bouyi avèk pèsi, ten, seleri, bagay sa yo. Kite l bouyi, an apre yo itilize dlo a. Ok? Fò m montre nou non l ankò, se chicken broth an anglè. Di yo vann li nan mamit tou, pou si nou pa bezwen achte, nou pa vle achte tout sa. Mwen itilize sa k nan bwat la pase mwen itilize anpil, mwen toujou itilize. Se sa k fè m achte sa k nan bwat la, ok? Kounye a m ap desann dife a sou, si n ap itilize fou, sou nimewo 2, e n ap kite l kwit pou 20 minit. Poul la gentan fin kwit e kinwa gentan fin kwit, ban m montre nou kijan mwen mete yo nan plat la. Sa mwen pral fè kounye a, m ap koupe vyann nan pou li ka pi fasil pou mwen mete l nan plat la, ok. Mwen renmen fè sa, mwen renmen fè manje sa yo pou semèn nan. Sa ede m pou m pa manje dyanni nan semèn nan, paske si m pa gen bagay pou m manje, pi fasil mwen ka annik manje nenpòt sa mwen wè devan je m, oswa mwen ka al nan restoran pou m al achte manje, si m pa fè preparasyon manje sa yo pou semèn nan. Ok, so sa m pral fè kounye a, m ap pran e 4 moso vyann poul. Nou wè sa se bòl sa yo m ap itilize. Mwen achte bòl sa yo nan Walmart. Yo tout vini avèk kouvèti. Se 5 ki te nan yon pake. Ok. Mwen renmen l paske gen anpil pati ladan. Kounye a m ap pran piman avèk zonyon an. Mwen mete yon ti kal. Paske m ap itilize resèt sa pou 5 jou. Sa se manje apremidi m. Lè m soti fè ti spò, se sa m ap manje. Kounye a la, ban m pran kinwa. W ap gen anpil veso sal, men imajine nan semèn nan w p ap gen veso ki sal, sèl bòl sa. Kounye a m ap pran kinwa. Sonje m te kite kinwa kwit pou 20 minit. Ok. Konsa, pa anpil. E nou sonje mwen te gen yon resèt pwa afriken mwen te montre nou madi a. E m ap kite lyen resèt sa pou nou tcheke. Ti anvlòp nou wè ki monte a, se resèt la pou nou ka gade videyo a. Kounye a m ap mete yon ti pwa. Ok. Konsa. Annapre, m te fè salad la nan yon lòt ti bòl, mwen pral mete salad la pou m ka manje tou. Mwen gen yon resèt salad sou chanèl sa tou, m ap kite anvlòp la, oswa lyen an anba videyo sa pou nou. Apre sa, sa se fen videyo a, se konsa mwen fè manje m pou m pa manje dyanni nan mitan semèn nan. Malgre m manje manje ayisyen, men si m manje sa 4 fwa oswa 5 fwa pa semèn nan wikenn nan, mwen enjoy mwen avè ti diri m, e poul fri m, ti taso m, oswa bannann peze, sa m vle manje a, ok. Apre sa, pa bliye, li enpòtan anpil pou nou manje bon manje, epi tou fò nou fè spò, menm ke se 2 fwa pa semèn, sa nou ka fè a, fè l. Mèsi anpil paske nou gade videyo. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, I love you. N a wè nan yon lòt videyo. Si nou bezwen lòt videyo kote m ap fè spò, fè m konnen, m ap jere sa pou nou. Bye bye.